Se yon plezi pou nou antre lakay ou pou nou pote konsèy la pou ou jodi a. Jodi a nou pral pale de la jenès, paske nou gen rapò avèk jèn anpil, sitou de jèn ki lage nan lari a. Mwen konnen gen anpil jèn fi, jèn gason, anpil fwa ki aprann metye. Men pandan y aprann metye a, yo souvan chita yo di ke metye a pa itil yo anyen. Èske yon moun ki aprann elektrisite ka tann djòb leta? Èske yon moun ki aprann kwizin e patisri ka chita tann djòb leta? Èske yon moun tou ki aprann plonbri ka tann leta ba l djòb? Jamè non. Nan lavi gen sa nou rele yon sizyèm sans. Sizyèm sans la se kisa l fè? Se vre m gen yon bèl sètifika ki pandye lakay mwen. Pa bliye m pa ka gade sètifika a chak jou epi pou sètifika a ban m manje. M pa kab gade yon diplòm tanzantan pou l ban m manje. Gen sa n rele brenn nan. Fòk ou use brenn ou pou fonksyone, pou travay. Fòk ou ka manje. Fòk ou degaje w pou manje. Kite m pran yon egzanp tou piti. Ann imajine yon moun ki chwazi yon metye, kisa l al aprann? L al aprann fè pate. L al nan patisri, l aprann fè gato. Konsa tou, li aprann fè kremas, l aprann fè tout lòt bagay nou konnen yo, ji, etsetera, de bagay yo montre l fè. Èske yon moun konsa ka chita ap tann Leta pou Leta ba l djòb? Jamè! Men se brenn ou pral itilize. Ban m ba w egzanp rapid. Yon moun ki aprann fè pate, li kapab li menm li itilize sa l aprann nan, fè pate. Èske l gen moul la pou l moulen? Jamè. Li pa genyen kote pou l moulen pat la, pou l fè pate jan nou rele pate fèyte a. Sa vle di pou l fen. Men, li gen yon kote l ka ale. Li gen kote l te aprann nan. Li gen kote petèt yon moun ki fè pate a deja. L ap eseye rejwenn li, paske se yon dil, se yon patenarya l ap fè. Imajine w moun sa a, l tcheke tout sa pou l tcheke, pou l fè tout tchèk nòmal yo. E li rive jodi a, li fè pate a. Yonn nan bagay moun yo, jèn yo bezwen konnen, pa gen moun k ap vin pote ba ou, se ou ki pou chèche pou tèt ou. Yon moun ki fin fè pate sa a, oubyen l fè tout tchèk yo, li gen yon analiz li pral fè. Analiz li pral fè a, grenn pate sa a m fè l 10 dola, sou chak pate, mwen depanse 3 dola. Si m depanse 3 dola sou chak pate, oubyen m depanse 4 dola sou chak pate, pou m anfoune l, pou m ale bay li nan pat, pou yo moulen l pou mwen. Donk, m konnen m gentan retire 4 dola m fè kòm defisi. Mete avèk farin ke m achte, mwen pral genyen 20 goud oubyen 25 goud k ap rete pou mwen. Mwen bay yon moun vann pate a pou mwen, m ap ba l 10 goud, mwen m ap rete 3 dola. Imajine w kounye a la a. Si m bay moun nan vann 100 pate, sou 100 pate, mwen gentan gen, mwen menm pèsonèlman, apa de depans, defisi ke m fè, mwen gentan gen 300 dola. Èske 300 dola sa a, ou fè yon lòt moun li menm fè 200 dola, èske w t ap rete konsa, ou jwenn 300 dola a, pandan w ap dòmi ou jwenn li anba zòrye w? Non, se brenn ou pou mete deyò pou travay. E dezyèm egzanp m ka bay anpil jèn gason. Èske yon jèn gason ki fin etidye, m ta di fotografi, li fin etidye videyografi, li pral kanpe tann kilè leta ap ba l yon djòb? No! Ou gen de bagay ou ka fè jodi a. Se pa tann w ap tann, ou mache pou fè kòb la. Menm jan avèk anpil jèn fi ki di ke yo aprann kosmetoloji. Yon jèn fi ki aprann kosmetoloji, li chita l ap tann yo ba l djòb. Nan men kiyès ou pral jwenn djòb? Ou pral penyen madan prezidan? Ou pral penyen madanm premye minis la? Ou pral bezwen yo ba w djòb? No! Ou ka kreye pwòp biznis pa w. Ou ka gen yon konntenè, ou ka gen devan lakay ou. M felisite, bon m pwofite salye tout medam sa yo k ap penyen moun bò mache yo, anba galri bò mache, ou jwenn anpil jèn medam k ap fè travay sa. Fò m voye yon bigòp sou pou yo jodi a. M felisite nou paske nou p ap tann Leta, men n ap travay ak pwòp tèt nou. On moun ki fin fè zong, ki konn fè zong, on moun ki konn fè maniki, sa nou rele maniki, pediki, etsetera. Donk, li genyen on, m ta di on sètifika nan domèn sa oubyen on diplòm, I don't know. Donk, pa bliye, ou p ap janm ka fè zong prezidan an, ou p ap janm ka fè zong on majistra oubyen on depite, on senatè, ou p ap jwenn djòb, men se ou k pou al chèche l. Se ou ki pou konnen, ou gen on konntenè, ou met on ti ansèy, ou aranje w, ou kòmanse fè piblisite w, moun ap vini, ou p ap dòmi konsa. Ou pa fouti dòmi grangou. Ki fè m ap mande a chak jèn jodi a, mete brenn nou pou n fonksyone. E anpil moun, m ap pale a sektè pwotestan, ki kwè jodi a, y ap lapriyè epi tout bagay ap vini. Jamè, o gran jamè. Mwen gen dèzane, mwen menm m ap travay. E pafwa m konn razè, m di bon si mwen menm m ap travay, m priye e m ap travay pou m razè. Bon e moun k ap priye ki p ap travay yo? E moun ki pa priye menm tou ki p ap travay, ki mizè yo? Donk fò gen sizyèm sans la. N ap mande a chak jèn jodi a, mete foug ou sou ou, met brenn ou sou ou pou travay, pou fonksyone. Se nou sa k ap pale Leta mal, di nou pa jwenn djòb, nou pa fonksyone, peyi a pa vo anyen. Poutan, pandan w ap di peyi a pa vo anyen, gon machann pate k ap dòmi alèz. Pandan w ap di peyi a pa vo anyen, gon chofè taksi k ap byen dòmi. Pandan w di ke peyi a pa ofri anyen, gon chofè kamyonèt ki rantre la, l antre ak bèl ti kòb li nan pòch li. Pandan ke w ap di peyi a pa vo anyen, gon bòs chany ki pran bwat li la, nou di sa an fransè cireur de bottes, li pran bwat li la, l al fè lajan. Pandan ke w ap di peyi a pa itil anyen, machann ze a avèk kivèt li nan tèt li, l ap fè kòb. Men se ou ki chita k pa sou anyen. Se ou k ap pale moun mal. Se ou ki chita ou gen tan paske ou pa fè sizyèm sans pa w la mache. Ann fè brenn nou travay paske demen n ap regrèt. Sètifika ap lakay nou, rat ap manje l, sourit ap manje l, l ap rive yon lè l ap chire. Epoutan, ou te ka itil san sètifika. Pase ban m di w, gen anpil moun ki pa gen diplòm non, men y ap fonksyone wi. Gen anpil moun ki pa gen sètifika, y ap fonksyone. M pa dekouraje w pou w pa gen yon sètifika. Men pandan w gen sètifika a, itilize brenn ou pou w fonksyone, pou w travay. Pa bliye, al swiv nou sou Roody le Fou, le conseiller. E pa bliye klike tou sou tout rezo sosyo yo, Facebook, Instagram, Twitter. Ou ka rejwenn nou tou sou TikTok, w ap jwenn bon konsèy chak jou. Pa bliye, se zanmi w, Pastè Samuel Thélusma.